Premye tatou, premye tatou Asap Fresh se mwen k fèl pou Asap Fresh bro. Konbyen fwa ou tande nèg sa yo site nonm lan mizik pou show mwen love? Konbyen fwa ou tande nèg sa yo kanpe pou ta di ok yo Tako men Tako e nèg m te konn fè game avèl. M al nan entèvyou, m al nan entèvyou, m al nan entèvyou bro, m al nan entèvyou Boston, nan yon gwo platfòm bro. Y ap pale yo di yo e G-Shit. Paske depi yo wè m, yo gentan wè stil mwen, m toujou chè, m toujou pil bijou sou mwen. Nèg yo toujou pale de G-Shit, sa m di, m di yo G-Shit se menm nou menm nan. M pa di G-Shit apa non, m di G-Shit menm nou menm. You feel me what I'm saying? Sa di donk sipò. A sa pa al nan yon ti entèvyou bagay zorat anba Ayiti papa frè. Piti an di w e li menm aprè Steve J Bryan. Steve J Bryan pa janm mansyone w lan anyen non men. Nèg yo sou moun men. M rayi nèg sou moun men. Ok fanmi mwen yo kòman nou ye? Byenvini sou chanèl paw la Mister LBC. Kote jodia nou pral pale w don bif ki gen ant Asap Fresh, Taco Daloco ak 4 7. Taco Daloco se yonn nan pi bèl trapè game trap la te konnen. E misye tou, li vin ak anpil bèl slogan, tankou Zorat, M pa byen avè w, Konbyen fwa w fè mò nan vi w, ak anpil lòt toujou. E se yonn nan trapè ki gon stil ki trè remakab nan trap kreyòl la. Men anpil moun pa tande misye depi lè l fin jwenn viza pou l antre Etazini. Sa s on fenomèn ki rive souvan nan etchenn-may la. Men ta sanble depi lè Taco Daloco fin ale a, relasyon li menm ak Asap pa fin oke. Nèg sa yo n konnen lontan ki te 2 bon zanmi. Yo te menm rive fon cypher ki te titre Ovèdoz. Sou cypher sa, se te 2 nèg sa yo ki te pi byen pase. Ovèdoz Cypher. Mayday, mayday, ovèdoz sou sòl la, mayday, mayday. Ta sanble aprè Asap te fin pase nan Show Benz lan, kote misye te fè konnen. Ke se li menm ak Steve J Brown ki mèt trap an Ayiti. E 4 7 tou, misye fè yon mizik ki rele Zwing. Yon mizik kote l ap bay tout medya yo kredi, sof G-Money. Yon bagay ki ta sanble pa t rete Taco Daloco byen. Taco Daloco ak tout G-Money te monte live pou yo te blaze nèg yo. Ban m fè n viv kòman sa te ye. M fè game a nèg e tou ti fanm mwen m genyen m ap trip bay G-Money ka di w baz. Vin fè ti tan nan studio m rekòde m poze m. Baz, M parèt, m vini avèk John Harry. John Harry, m pran John Harry antanke frè. M pa pran John Harry antanke tankou, yo, w ap fè mizik, m ap fè mizik tou non. M di w frè, sa vle di frè vle di yo, w ap fè mizik, m konnen w ap fè mizik, but se frè m, ou la pou sipòte m. Èske w min mwen? Bro, John Harry, pa gon fwa m ap rekòde anndan an, m pa di yo, yo, John Harry al met vwa. Al met vwa. Yo, chak lè m di misye al met vwa, al met vwa, because m vle w mete w lan game lan ansanm avè m baz. Èske w konprann mwen baz? Nèg sa yo baz, pa gen yon fwa pou nèg sa yo rele m pou yo di m Taco, m bezwen w sou yon mizik. Se mwen ki te toujou vle nèg sou mizik mwen wi men. Ou se sa m vle di w? Mister Vibe, Mister Vibe fè mizik Licky Lick baz. Yo, mizik Licky Lick pat gen sans non men lè Licky Lick te la. Manick parèt adlibs, ha, devan G-Money pou wè. E chyen nèg sa yo fè lan mouda m, G-Money rele m, G-Money di m konsa ke yo, Tchako, m bezwen, e G-Money k toujou pale avè m wi menn. Si e pou nèg yo, m pa fè mizik a yon grenn nèg non menn. Manti m fè G-Money. G-Money di m yo Tako, yo m vle w fè mizik ansanm a misye, m fè Licky Lick ansanm a mizik, Licky Lick fè hit. Nèg yo pa genlè pa konnen w gen hit k ap ki chita. Yo! Yo, tande jenè. Manick parèt m fin fè mizik likilik lan baz mizik likilik ap bat moun video menm jan bon m pat menm bezwen lan video a baz se yo G-money k toujou fèm parèt lan video gon ta de bagay se G-money baz nèg yo tou ap plenyen pou fèm fon ta de game baz yo kounya la menn ti piti sa yo la baz kounya la baz yo santi yo twò atis la yo santi yo twò gwo manman atis la wi kiyès ki met nèg sa yo deyò ki fè nèg sa yo parèt lan sans yo mwen menm ki bay nèg game wi menn. Yo, Asap, Asap fresh, Asap Jesus, tout piti sa yo, se nèg lè map fè game, piti sa yo se kanpe gade m. Ni lan abiye bagay G-Money ka di w. G-Money, lè w fenk pran m, ou pa jwenn m a tout fresh. Wi, ou tap frape rèd wi menn. Ah monchè, yo, Double F Force One nan pwogram mwen. Yo, Tako, depi m konnen w piti, you always pull up clean, dog. Jeneral, premye tatou, premye tatou Asap Fresh se mwen k fè l pou Asap Fresh bro. Konbyen fwa ou tande nèg sa yo site non m lan yon mizik pou show mwen love? Konbyen fwa ou tande nèg sa yo kanpe pou ta di ok yo Tako men Tako e nèg m te konn fè game avè l. M al nan entèvyou, m al nan entèvyou, m al nan entèvyou bro, m al nan entèvyou Boston nan yon gwo platfòm bro. Y ap pale yo di yo e G-Shit. Paske depi yo wè m, yo gentan wè stil mwen, m toujou chè, m toujou pil bijou sou mwen. Nèg yo toujou pale de G-Shit, sa m di? M di yo G-Shit se menm nou menm nan. M pa di G-Shit apa non. M di G-Shit menm nou menm. You feel me what I'm saying? Sa dis donk sipò. Asap al nan yon ti entèvyou bagay zorat anba Ayiti papa frè. Piti an di w e li menm aprè Steve J Bryan. Steve J Bryan pa janm mansyone w lan anyen non man. Nèg yo sou moun man. M rayi nèg sou moun man. Pa di aprè Steve J Bryan, di Kato. Ou Asap potko fè hit lè Kato fè hit. Se Kato k fè hit li anvan, trap boule epi Asap wi. Lè Asap ap pale wa di se li k mèt dis. Non, non pa pale konsa man. Se entèl rale entèl, entèl rale entèl. Èske w konprann sa m vle di w? Ebyen, si ki pou gen atis tou, se 4 7 m ta di ki atis paske 4 7 fè game depi Money Game. Money Game ansanm avèk 4 7 li fè mizik banm kòb antèman some shit like that. Nèg yo, nèg yo sou moun wi, nèg yo pa janm mansyone moun pou yo mansyone, yo toujou ap achte figi nèg wi man. W ap wè 4 7 sòti yon mizik la baz, l ap pale de Pimp News, tèt langyèz, konbyen, èske l pale de G-Money? Li mete Pimp News nan tout mizik li pou nèg ba l pwomosyon. Ok, lan ki studio konn vini pou enjoy ou, pou alèz. Pou nèg yo pa banm, pa janm bay nèg pou yo bay kredi yo kredi non man. Yo toujou ap achte figi moun man. Èske w konprann mwen sa m vle di w lan G-Money? Se game sa yo m vin wè man. Chak wè lè m gade m vin wè tout gratè k pat konn ba nou love yo m wè yo tout annafè ansanm avè w G-Money. Tonnè boule m baz. E paske m state wi baz man. E pa paspò m pa gen m desann non, m pa pral desann nan santi kaka a la m vin fè nèg vin fizye m. But yo si yo, m pap ba w manti man, m tap parèt nan studio a m kraze tout bagay wi man, because nèg sa yo pat janm ba nou love non G-Money man. Lè n al sòti pou n te al fè yon mizik, G-Money te vini avè m baz pou n al fè yon mizik lan avèk youn nan nèg yo baz. Yo, piti sa yo santi yo tèlman atis baz. Yo, e a Nomo yo voye n al pale, kiyès ki Nomo? Nomo se yon patnè ki gen yon bar wi man. Nomo pa gen rapò a G-shit non. Èske ou konprann mwen kote m ye ansanm avè w? Se pou moutre w a di avan se te se te tankou w konprann se yon platfòm, se te yon dis dat. Kounye a sa k genyen menm? Se yon plat langyèt. Èske n byen tande kote Taco Daloko blaze tou 2 nèg yo? Non sèlman misye fè konnen Asap son soumoun li ye, e l avanse pou l di 4 7 pa bay kredi a moun li sipoze bay yo sou mizik Zwing nan. E misye di toujou, Mister Vibe se chen l konn fè nan pye l pou l featuring avè l. Pa ezite di m sa n panse de deklarasyon Taco Da Loco a. Kòman n konprann li? Èske n panse misye gen rezon pou l fè konnen Asap son soumoun li ye? Di m tout sa n panse nan espas kòmantè la. Epi di m tou èske misye gen rezon pou l di 4 7 pa bay respè a moun li te sipoze bay yo. Kote misye t ap fè referans a G-Money. Epi pa bliye di m tou, èske n te konn tande misye lè l t ap fè game tout bon? E ki slogan misye nou pi renmen? San n pa bliye di m, èske n panse Asap ta dwe reponn misye? Jan m renmen di l lan, pa bliye abone a chanèl lan, like videyo nou yo epi kòmante. Di sa w panse paske sa enpòtan pou nou anpil. Pataje pou kontinye sipòte. N ap kwaze ankò nan pwochen videyo. Tchaw! When my homies pull up, sa fè ratatatata. Chaje nèg nan bendo a ki pa pè traka. Y ap fimen, y ap rale, yo se rasta fire. Mantalite makout, yo n pa vle wè rat pa kaka. Pull up, devan favo nou limen weed nou. Pull up, se nan bendo nou pase vi.